Yon gwo bout tonton deklarasyon ki sòti nan bouch Ti Chapo ki mete anpil moun nan kouri. Òm dafè, politisyen e sitou moun ki nan pouvwa yo pou le moman, n ap pale de André Michel, Ariel Henry et tant d'autres, e pral gen anpil lòt kouri ankò. M ap jis envite w tande, envite w gade kisa k ap pase e kisa k gen pou rive. Ann swiv. Ki gen dyaman, bagay sa yo, pou yo wè kòman ke yo kapab pran peyi an an otaj tout bon vre. Se vre peyi an gentan nan men yo. Lè w ap gade la fami Clinton ki lan kont ansanm avèk la, ki lan kont ansanm avèk fanmi Obama ki antre nan kesyon nan akò Pari an, paske akò Pari an vle di kisa? Akò Pari an se yon akò ki la pou yo te kapab gade kòman ke yo kapab defann kouch de zone nan. Kòm se la Grand Chine ansanm avèk Lèzetazini ki gen plis endistri k ap polye lè a, yo pa t dakò antre nan akò Pari an. Malgre akò Pari an se yon akò loksidan, sa vle di ki li p ap janm tou, li p ap janm kapab antre, nou menm kòm pèp nwa, nou p ap janm kapab jwenn benefis nou ladan. Pa bliye Lafrans vòlè 444 milya fran pa pou Lafrik pa lane. Sa vle di nou pa ka, nou pa ka mete espwa nou sou loksidan. Nou di konsa ke n ap kontinye batay pou nou kenbe flanbo mobilizasyon an. M ap fè yon apèl a la konsyans pou chak grenn moun k ap viv anndan teritwa nasyonal la. Yo dwe pou yo leve kanpe. Leve kanpe pou y al chèche kote lasante yo kache. Yo dwe leve kanpe pou y al dèyè sante yo nan men Boulos, nan men Chérif Abdallah, nan men Beausang, nan men Ariel Henry ki pla men l chaje san. Nou di konsa jounen jodi an, m pa etone antanke yon gwo chirijyen antanke Ariel Henry, m pa panse ke l t ap pè san. E se si n ap wè jounen jodi an, pouvwa Ariel Henry an gentan fè pi plis bagay toujou ke pase pouvwa Jovenel la, paske Ariel Henry kontak, gade moun yo, li konstate kijan moun yo ap mouri, li pa di anyen, absoliman ryen. E n ap mande tout gwo politisyen ki t ap di fòk Jovenel ale yo, mwen menm m toujou rete nan wi, fòk Jovenel ale, Jovenel mouri li te dwe gentan mouri deja, paske li pa t ap regle anyen anndan peyi an. Nou di konsa ke kote politisyen sa yo ki t ap manje, ki t ap mande pou Jovenel Moïse ale yo, ebyen jounen jodi an ou wè se kras y al manje anba bouch Ariel Henry. Kote, kote Marjorie Michel, kote Nenel Cassy, kote gwo vant lan, ti tonton gwo vant ki di konsa ke li se, li André Michel ki di li se avoka pèp la. Kounye a mwen ta mande ki, m ta mande ki avoka li ye jounen jodi a? Eske se avoka Ariel Henry k ap kontinye tiye moun sou menm san Jovenel Moïse lan? Enben jounen jodi a, nou di konsa ke fòk nou chèche kote n ap jwenn jistis pou Gregory Saint Hilaire. Nou di fòk nou kontinye chèche ki kote ke n ap jwenn jistis pou Legagnè. Nou di fòk nou kontinye chèche kote n ap jwenn jistis pou Monferrier Dorval. Jounen jodi a nou pa ka pale de jistis Jovenel san ke nou poko jwenn jistis Gregory Saint Hilaire. Nou poko ka pale jistis Jovenel Moïse san ke nou poko jwenn jistis Monferrier Dorval. Enben, se pou sela nou di konsa, les Yankee Yankees, se byen konte mal kalkile. Se vre, jodi an nou, jodi an fè nou 107 lane kote ke nou sou lokipasyon amerikèn, kote ke, pa bliye, an 1915, lè kontenjan militè yo te antre an Ayiti, yo te, apre batay Chalmay Peral fèt ansanm avèk nèg sa yo, jounen jodi an, fò nou wè kòman ke yo krache sou batay Chalmay Peral la, kote ke yo moute yon pak nan ki se pak Karakòl, sou tonm Chalmay Peral. Nou di konsa, sa yo, nou pran nòt sou yo, e se si bat moun ki batay anndan peyi yo, fò kò yo respekte, fò lespri yo respekte, fò travay yo te fè anndan peyi an respekte. Se poutèt sa mwen menm antanke Ti Chapo Djakouzi, n ap toujou wè m gen menm diskou a, n ap toujou wè mwen gen, mwen toujou vle poze menm aksyon an, paske konsyans mwen se konsyans moun ki soti nan katye moun ki pi mal yo. Konsyans mwen fèt atravè moun ki pi mal yo. Se pou sela mwen pa ka trayi moun ki sanble l yo. André Michel ka toujou trayi moun ki sanble l yo. Li ka toujou bliye si se sou Chandmas lan li te konn vin bwè ti vè kleren, vè asosi. Li ka toujou bliye se sou Chandmas lan li te konn vin manje chen janbe sa yo rele aleken yo. Li ka toujou bliye si se sou Chandmas lan li te konn vin fè deba. Enben jounen jodi an, nou di n ap kontinye batay, n ap kontinye goumen jiskaske rèv pèp lan kapab kanpe sou ideyal Jean Jacques Dessalines nan, paske batay Jean Jacques Dessalines nan, se batay Makaya ki di konsa ke si gen pou youn, gen pou tout. Se poutèt sa mwen menm mwen di konsa, n ap kontinye mande pou pèp la pran zam. Pran zam pou nou mete yo bouch yo vè Ariel Henry, paske sekirite li revni nou de dwa. Gaz lan, nèg yo ap eseye moute chak jou ki jou, chak jou an, Fòk nou konnen se yon manyè a chak fwa ke yo moute gaz yo, pwodui premye nesesite yo, yo ogmante to yo. Imajine w, machin te 10 goud, kounye a machin 50 goud. Sa vle di ke nou ka konprann nan kòman to enflasyon an ap moute de jou an jou. Sa vle di ke moun ki pi mal yo, yo fè yon fason pou moun ki pi mal yo toujou rete nan manje labou, nan manje kaka, nan manje sa ke yo, menm sa ke yo fè, yo pa ka manje jounen jodi a. M santi sa yo revòlte m, se poutèt sa m di fòk nou pran zam kont Ariel Henry, fòk nou pran zam kont Chérif Abdallah, kont Boulos ki son kansè ki mache bay zam nan tout katye popilè yo. Wi, w ap mande pou Ariel Henry ale e nou konnen e selon enfòmasyon nou genyen, nou konnen Ariel Henry ap mache rankontre avèk lidè politik yo, pami yo Moïse Jean Charles. E poukisa e de rankont sa a? Bon, se kounye a w aprann mwen ke Ariel Henry rankontre anpil plizyè lidè politik. Pami yo Moïse Jean Charles. Men mwen menm, ou di m pami yo lidè pitit Desalin nan, ki se Moïse Jean Charles. Mwen menm, m kondane pou m pale sa ke m konnen, paske m konnen a chak fwa ke ou voye yon lòch anlè, gen yon bagay ki rele lwa de pezantè, sa vle di egzakteman wòch sa ka sot tonbe sou tèt ou. Mwen menm, w ap wè moun mwen pale de yo, se pa yon moun kòmsi mwen gen pwoblèm pèsonèl ansanm avèk yo. Mwen ka, mwen menm m pa gen, m pa, m pa gen pèsonn ki se patwon mwen. Kèlkeswa lè mwen rekonèt ke mwen wè Moïse p ap pale pawòl pèp la, li p ap pale pawòl ki se pawòl chanjman an, n ap wè mwen chanje davi, paske m pa timoun ki ret ansanm.